Mwen menm, m respekte Ayisyen. Mwen, m ba nou legen, nou genyen wi. Mande m poukisa m respekte nou. Kòmsi m ta di w, prezidan Jovenel ki mouri la, m ap swiv la, Jovenel sa ki mouri yo asasinen an, genlè se pa li ki te prezidan. Enposib. Nou menm Ayisyen nou gen sa pou defo. Depi lè prezidan an mouri an, m pa janm fè live, m pa janm parèt, m pa janm pale sou sa, m pa janm fè videyo. M ap swiv, m ap obsève. Poukisa? Enben, se pandan prezidan an mouri an la m ap wè ki konbyen moun, kijan pèp la te renmen prezidan an. Men tout lè l te sou pouvwa a, Pi move moun ki te ka genyen nan peyi Dayiti se te Jovenel. Tout moun nèt a goch a dwat, Jovenel sesi, Jovenel pa bon, Jovenel se youn nan pi move prezidan ki te ka genyen. Kou yo asasine l lan, se tout bon bagay yo m wè pou Jovenel. Bon nou menm Ayisyen, ke nou fè konsa? Si nou konnen valè yon moun, te mèt yon ti kras, menm lè moun nan genyen 10,000 bagay ki pa bon, poukisa dèfwa, olye ke nou pale de tout sa k pa bon yo, nou pa fè yon ti touche sa k bon yo tou? Pandan Jovenel mouri la, m wè tout moun nèt se poste videyo l, men poukisa yo asasine l, Men te bon prezidan yo te sesi. Bon, m ka eseye konprann reyalite Ayiti a, m on ti jan ekate la kèk tan. Men m ap swiv entènèt la. M ap swiv YouTube, m ap swiv Facebook, Instagram. Èske w konprann sa m ap di nou an? Pase m wè pèp la li tèlman kanpe avèk Jojo, yo tèlman pale avèk Jojo, yo tèlman di wi, prezidan sa a pa t ap ka rete paske l pa sitirè vòlè, l pa sitirè sesi. Men tout lè Jovenel te sou pouvwa, pi move moun lè Jovenel mouri m tande l te toujou ye wi. Sou tout sit, tout rezo sosyo depi w antre wap pale se nan mouda Jovenel yo lage wi, yo di prezidan sa ki pi mal, sa li detwi Ayiti, pandan yo asasine l la lap pi bon prezidan ki te ka genyen. Kijan nou fè ye konsa, nou ipokrit ayisyen. M pa janm pale de bagay sa, depi lè rezo k fè map pale sou li jodi a, kòm ex prezidan Jovenel Moïse li antèman l fèt li antere deja, èske w konprann, m chwazi fè ti video sa pou mwen paske pou mwen jan tout ayisyen mobilize. Y ap bay love la, yo pwouve ke pandan lanmò misye, se te pi bon prezidan ki te genyen pandan tou lè tan. Ah ayisyen, nou pa bon, m se ayisyen tou. Men, defo nou genyen, nou chita n ap onore, n ap bay valè avèk sa k ale. Men tout sa k la ou pa bay valè. Nou pa t janm pale de Jovenel non. Se kounye a y ap fè tout retwopespektiv li yo, tout sa l te konn fè ki bon, tout sa l te konn di ki bon nan diskou l yo, nan dyalòg li yo, nan konferans de près li yo, se kounye a y ap afiche yo. Men tout lè l te sou pouvwa, se tout sa k pa bon yo te konn ap afiche. Se pale l mal, Jovenel sesi, Jovenel sela, di mal, di atan, se, nou pa t janm pale byen de li. Kou l asasinen pi bon prezidan se te Jovenel. A mezanmi, a fè efò.